Attention! Vous écoutez Bouche à l'oreille. Le présentateur de cette émission s'agit de Joselito Franco. C'est un professionnel diplômé et respectueux. Ce n'est pas une démonstration. Ne faites pas ça chez vous. Je répète, ne faites pas ça chez vous. 2 segonn. Yeah. Pas de piston, juste du talent, fiston, le son va se répandre plus vite qu'une E anfen, nou genyen avèk nou sou liy nan, e ansyen komisè di gouvèneman, e Francisco René. Mèt Francisco, bonjou. Bonjou. E se yon plezi pou nou genyen w maten an nan emisyon Bouche à l'oreille. E nou pral pale, n ap pale un peu de d'insécurité k ap anvayi tout teritwa lan. Malerezman, lè a deja rive sou nou. Nou genyen 5 minit, 5 minit sèlman. Ah non, si se 5 minit, ann pran randevou a demen. 5 minit, m pa gen anyen m ka gentan di monchè. Ann nou pran randevou a demen, epi pou n fè yon bèl emisyon. Dakò? Bon, nòmalman demen se m gen lòt pwojè, men demen maten, pa gen pwoblèm. Bèl emisyon, paske nan 5 minit, m pa gen anyen vrèman m pral fè kòm analiz. M se yon nèg ki pale anpil. Donk, fò m gen tan devan m pou m elabore avèk oditè w yo. Men m ap sèlman pwofite pou m salye oditè w yo, pou m di yo bonjou. E se yon plezi pou m avè ou. E donk, pou nou kapab elabore. Men, ok, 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 ok. Vrèman enposib pou nou elabore. Komisè, komisè. Ok, e direktwa radyo an fè m kado 30 minit. Ok, kounye a ann ale. Ok, e nòmalman m sot pale ansanm avèk ansyen senatè Jacques Sauveur Jean sou kesyon ensekirite an, e ou menm ou nan kapital, ou nan kapital peyi an, ou nan sous lan, e nou konnen kòman sa ap evolye, se chak jou, chak jou gen yon mò, chak jou gen yon mò, e ou se avoka tou, n'est-ce pas? Yes. Alò, non sèlman nou sot gen yon batonye ki a été viktim, e m kwè swa yè, swa byen si ke yè, yon avoka, wi, yon avoka ankò a été assassiné. Ou menm, kisa sa di w? Avoka ki te nan kabinè m, ki konn travay ansanm avè m nan kabinè m. Ah bon? Ah bon? Sensèman, sensèman? Pratisyen an dwa. Se pa yon avoka militan, men se yon pratisyen an dwa. Ok, ok. Sensèman, mwen m pa t konnen ke misye te afekte a kabinè w. Ou menm, kisa sa di w ensekirite k ap layite kò l nan teritwa nasyonal la? Bon, fò m di w ke kesyon ensekirite a, li se yon ensekirite, m te ka di planifye. Poukisa m di se yon ensekirite planifye? Poukisa m di se yon ensekirite planifye? Se paske nou genyen yon Leta ki pa kowòdone. Sa se premye bagay. Nou gen yon Leta ki pa genyen, ki pa pran responsablite l. Yon Leta ki pa pran responsablite l, ki pa kowòdone, sa vle di ke pa gen pèsòn moun ki konnen kisa pèsòn moun ap fè. Donk, se yon Leta dezòganize. Epi, Leta ki dezòganize a tou, Leta kreye tou yon fòm de ensekirite pou kreye yon pè nan mitan popilasyon an. E pè sa a ki kreye nan mitan popilasyon an, li anpeche popilasyon an revandike dwa l. Donk, se sa k ap fèt la. Se pa yon sekirite dans le grand concept du terme, sa vle di ke yon kesyon de sekirite sosyal vrèman, men se plito yon sekirite politik. Ou wè diferans m fè la? Il y a ce qu'on appelle la sécurité, il y a ce qu'on appelle l'insécurité sociale, il y a également l'insécurité politique. L'insécurité politique, c'est quelque chose qui est planifié et par un groupe politique bien déterminé. Ok? Mentnan, gon lòt fòm, lè w ap pale de sekirite sosyal, ebyen, sekirite sosyal la, se yon bagay ki tou bònman rive pa rapò avèk reyalite devlopman sosyolojik popilasyon an. Donk, men se pa sa k ap pase la. Sa k ap pase la, se yon Leta ki konstitye yon baz e ki kreye yon baz de bandi, ok, ki. menm yo gen pwòp moun pa yo, yo konstitye pou ki kreye ensekirite a sou pretèks ke pou gen revandikasyon ke ou pa gen pou fè. Ok, ou pa gen pou fè. Sa vle di ke pou pral gen manifeste pou revandike yon bagay, e ou pral jwenn de bandi ki kanpe anfas ou, oubyen pandan ou pral lakay ou lè w sot nan manifestasyon, ou riske pèdi vi w. Donk lè w reflechi a sa, ou di bon monchè pito m ret lakay mwen, ban m pran bal mwen ofon. Donk sa vle di ke se yon ensekirite planifye. Se yon ensekirite etatik, se yon sekirite deta. Paske ban m ba w yon bagay pou w konprann. N ap fè yon analiz. An nou gade èske Ayiti gen vrèman yon sekirite sosyal. M ap di w non. Paske lè w ap soti de Pòtoprens pou w al Okap, ou p ap jwenn yon grenn polisye nan lari. Donk si w pa jwenn yon grenn polisye nan lari, sa ta vle di kisa? Sa ta vle di ke direktè lapolis la jije ke peyi a pa gen yon pwoblèm de ensekirite sosyal. Or, w ap wè ke gen moun ki mouri, se swa gen moun ou wè, se de zak izole ki fèt. Se pa de bagay ki fèt kòmsi m te ka di w, men se de bagay ke yo fè izole, se de bagay ki planifye. Èske w wè sa m vle di w la? Se de bagay ki planifye. Donk, se de bagay ki planifye li ye, ou pa ka mete l kòm yon ensekirite sosyal. Donk, ensekirite sosyal la, se, pa egzanp, m ta pral Okap, ebyen nan tout wout, m t ap jwenn moun ki t ap, swa t ap gen tire, yo t ap sezi machin, yo t ap vòlè, pa menm bay tire moun non, ou t ap jwenn yo t ap vòlè, yo t ap fouye machin, pran bous moun, pran kòb, pran machandiz, eksetera. Lè sa w t ap di a non, la gen yon pwoblèm de ensekirite sosyal. Men la a, se de moun, yo menm tire moun nan, tout sa moun nan genyen, yo kite l, yo pa pran l. Èske w wè kote m ye avè w la? Wi, m la, m la, m la. Yo tire moun nan, sa moun nan genyen kòm byen, sa moun nan genyen kòm sa l gen sou li kòm richès, kòm byen, yo pa pran l, yo kite l paske moun nan e pa kesyon pa afè moun nan ki te enterese l. Se te egzekite moun nan, komèt aksyon an. Se quelque chose planifié. Bien entendu, mon frère, m tèlman konnen se quelque chose planifié. Mwen te di l deja nan yon emisyon nan Matin Débat avèk Louko Désir, ke m avoka emisyon nan Matin Débat, se mwen ki avoka emisyon Matin Débat, m te fè yon analiz, depi lè a m pa janm pale ankò, mwen di ke pèsòn p ap ka voye Jovenel Moïse ale. Jovenel Moïse prale de pa de li, men an atandan, peyi a pral konnen yon kriz enòm, yon ensekirite kriyant. E se ladann n ap rantre la. Paske Ayiti poko gen moun mouri mèt la. Ayiti poko gen moun mouri. Paske nou oblije gen moun mouri. Paske gon sik k ap pral fèmen pou louvri a yon lòt sik. Donk lòt sik ki pral louvri a, fermeture de cycle des holocaustes la, se san menm k ap vèse. Pou nou rantre dans le cycle d'expiation an, fòk san fin vèse pou l fèmen, vàn nan fèmen. Epi kounye a la pou yo rantre, pou l bay nesans avèk le cycle d'expiation. E sa k fè ke w mèt tande sa w tande ap gen yon tranzisyon. Jovenel pa ka fè eleksyon. Ou mèt tande tout sa w ap tande, mwen m kandida a la prezidans. Donk sa vle di ke eleksyon pa ka fèt a Jovenel. E Jovenel konnen l pa ka fè eleksyon. E se pa Jovenel ki pa ka fè l non. Lanati p ap kite Jovenel fè eleksyon tou. Paske lanati gen yon plan pou Ayiti. Donk sa w wè k ap pase la a, pandan ou wè l parèt pral pli nwa, pandan w wè l pral parèt pli nwa, se jou l pral jou. E, komisè, silvouplè, se kilès moun ki genyen kontwòl vàn nan? Pèsòn. Vàn nan pa kontwole? Vàn nan pa kontwole? Pèsòn pa genyen l. Men e se e kreyatè, Nèg yo kreye yon mons. Sa vle di ke lè lidè, e pa lè lidè politik non, lè dirijan, lè senatè, lè depite, yo gen, yo kreye des gangs. Les anciens présidents kreye des gangs. Les anciens sénateurs kreye des gangs. Yo bay nèg yo zam. Les anciens premiers ministres et autres. Depi lè yo te premye minis yo te bay nèg yo zam. Nèg yo gen zam yo nan men yo, kounye a yo pa ka pran zam nan nan men nèg yo. Nèg yo kreye pwòp mons yo e je te garantis, mons ke yo kreye a, se mons sa yo pral detwi yo. E se pa de bagay yo fè, lanati pouse yo fè l tou, paske lanati gon kote li bezwen rive avèk Ayiti. Lanati bezwen, paske, m ap ba w, fòk ou detwi pwòp tèt ou. Paske tout sa w seme, w ap rekòlte, se la loi de karma. Donk sa vle di ke fò w kreye yon mons pou mons lan detwi w. Se sa k ap pase Ayiti la wi. Se pa yon bagay ke ou panse moun ka bloke, moun ka estope non. Ou pa kapab non. Gen nèg ki ta renmen estope sa k ap pase la non, li depase yo wi. Men, l ap estope, paske lanati pral estope l. Paske le Grégoire haïtien p ap kite pèp ayisyen detwi. Ok. Men, e se ki altènativ ke nou ta sipoze genyen pou nou ta va jwenn yon solisyon avèk kriz ensekirite sa? Mèt la, moun ki pral jwenn solisyon avè l la, se le prochain président d'Haïti. Menm tranzisyon an p ap jwenn sekou avè l. Li pral kalme. Nan tranzisyon an, li pral kalme piske pral gen de fòs k ap la, de fòs etranjè k ap la, k ap gen fòs tou. Li pral kalme avèk tranzisyon an. Men, an se ki konsène de fini avèk ensekirite politik la, sa nou rele ensekirite politik avèk de gang, peyi a gangsterize mèt la. Avèk de gang ki gen anndan peyi a, se le nouveau président de la République. Eskize m wi, ou gen yon ide de fòs ame k ap gen pou vin ede nou yo? Mèt la, m garanti w w ap genyen yon tranzisyon e ap genyen yon debakman. Ap genyen l. Ou mèt make l wi, ou mèt make l wi frè m. Make l. Make l. M pa konn si w swiv deklarasyon reprezantan fransè a te fè devan sekretè jeneral Nasyonzini an. Li di ke Ayiti gangsterize. Donk Ayiti pa ka gen eleksyon, kondisyon pou eleksyon an Ayiti pa posib. Men. Li se manm wi de la sekirite. Concernant la gangsterisation d'Haïti, ça tout le monde le sage. Ça tout le monde le sache. Il n'y en a pas sorti de là. Tout moun konnen ke Ayiti gangsterize. Men se pa konnen l lan ki solisyon an. Paske nòmalman, m kapab di, komisè, ke menm ou menm ou pa alabri. Pèsòn pa alabri, pèsòn pa alabri. Personne n'est à l'abri. E nou, e li posib pou nou konnen yon gè sivil an Ayiti. Li posib pou nou konnen yon gè sivil an Ayiti. Personne n'est à l'abri, li posib pou nou konnen yon gè sivil an Ayiti. Ah bon, ann di ke gè sivil lan kaziman enposib paske gè sivil lan li menm, li gen a wè tou menm avèk dè sitwayen pezib. Men imajine w, sitwayen pezib yo pa pwosede am a fe. E ban m di w yon bagay pou konprann. Lòske gen de bandi ki gen zam, men pa bliye tou, anndan kounye a tout nèg met zam lakay ou. Sa vle di ke kounye a, ke tout nèg wi kounye a oblije ap chache kot zam ou ye pou mete l la. Ou pa dakò avè m? Donk, qu'il s'agit de bandi, qu'il s'agit de moun de byen. Donk tout nèg ap chache gen zam met la. Donk pa panse ke se yon bagay ki osi senp ke li ye, men tout nèg ap met zam kounye a. Donk si tout nèg ap chache met zam la, donk sa vle di ke travay la, li pa yon travay ki, li pa yon batay ki osi senp. Ok, ok. Ou konprann? Paske tout nèg la ap chache met zam yo, ap chache met zam yo la, ap chache zam yo met la. E Y ap chache met zam yo la pou yo defann tèt yo. E avoka ki mouri yè lan, ou kapab pale nou enpe de li? Wi, se, alò fò m di w se yon pratisyen an dwa. Bagay m ap ba w, mwen menm, nan kabinè mwen, mwen fè fòmasyon pou dè pratisyen an dwa. Sa vle di ke depi, misye se yon pastè li ye tou. Donk, depi nèg la li gen yon dosye li kole avè l an kèlke sòt, paske misye nan tribinal de pè Petyonvil. Depi nèg la li gen yon pwoblèm, li kole a yon dosye, li toujou vin nan kabinè m pou l mande m kisa pou l fè. Lè pratisyen an dwa. Donk, misye se yon nèg ki, e pa pou di se yon manm kabinè m vre non, men se yon nèg ki toujou ap vin nan kabinè a, lè l gon dosye li bezwen, li gon bagay li bezwen, yon eksplikasyon li bezwen oubyen bagay, m toujou ap ba li l. Ok? Donk, men se pa yon moun kòmsi m te ka di w ki se manm kabinè m, dans le sens ke li konn travay pou kabinè a, eksetera. Men se nan tribinal de pè Petyonvil la li toujou poste li. Men lè l gon pwoblèm, pa egzanp, li gon dosye l ap trete, oubyen gon ak l ap prepare, li bezwen yon ide, li bezwen yon koreksyon. Yon konsèy, li pase kote w. Yon konsèy, yon koreksyon tou. Donk, li toujou vin nan kabinè m pou mwen e akonpanye l nan sa. Paske m fè sa aktyèlman la, m pral louvri yon, pou tèt yo menm menm, m pral louvri yon lekòl de pratisyen an dwa. Sa vle di depi nèg la li soti nan, li kòmanse plede, menm lè l nan twazyèm ane dwa, li kòmanse plede. Donk, m pral fè yon fòmasyon pou li pou 6 mwa, pou l ka konnen kòman pou l prepare yon akt, kòman pou l plede, fè yon teknik de pledwari e teknik de redaksyon d'akt. Donk, tout sa yo, se, m wè ke se bagay m te konn fè deja depi lè kabinè m te Dèlma. Men nèg yo mande m pou m retounen avè l pou yo, donk m ap fè l pou yo la a, e pou m kapab pèmèt ke plis jèn aprann. Paske pi gwo pwoblèm ke nou gen jodi a, avoka pa plede ankò. Avoka yo plis fè dil olye ke yo kanpe devan yon pledwa pou yo plede. Yo plis nan fè sa yo rele dil. Lè annik parèt la, yo fè yon dil avè w, yo pa plede, kanpe plede. Donk pwofesyon an kòmanse pèdi ali ke l te genyen 20 ans de cela. Mwen menm mwen genyen 26 ans de profession d'avocat. Donk, m pa wè, m poko janm kanpe vrè pou m yon pledwari k ap fèt e ki aprè 12 janvye ki enterese m, pou m ta enterese m, pou m ta kanpe ap gade. M poko wè l. Paske tout nèg kounye a la, se kòman pou yo fè yon magouy, kòman pou yo fè yon bagay, pou yo fè yon dosye rapid. Alò ke dwa a, la beauté du droit, c'est la plaidoirie. La beauté du droit, c'est la procédure. Ok? Donk se sa ki bote dwa a. Men jodi a, nèg yo se plis nan magouy, se plis nan koripsyon ke nèg yo fè dwa a. I gen yon oditè ki poze yon kesyon ki di, mande komisè lan pou li, de kisa li menm li repwoche tèt li pandan li te komisè di gouvèneman? E de kisa m ka repwoche tèt mwen? Bon, m ka repwoche tèt mwen, m te twò solid, m te twò fèm, m te twò a cheval o prensip. Se sa sèlman m te ka repwoche tèt mwen. Paske, si w ap pran Port-de-Paix, yo te rele m le sauveur de la ville, malgre les avocats te soulve kont mwen. E mwen, m te Miragwàn, yo te rele m, m te di le commissaire dans la ville point de désordre, tout moun te renmen m e jiskaprezan, amou an rete. M te Aken, la menm choz. M vin Pòtoprens, se la menm choz. M se sèl komisè gouvènman ki pase nan 4 jiridiksyon. Malgre mwen nan ministè lajistis, yo ban m ajan de sekirite, m di m pa bezwen ajan de sekirite paske m se òm de pèp. Donk m se sèl nèg ki mache, ki rantre nan tout geto jan w tande peyi a pa bon an. Donk sela ve dire ke m te toujou rete yon komisè k ap aplike lalwa. Men sepandan, Francisco rete yon nèg ki kwè ke depi w vyole lalwa, ou deja anndan prizon. E sa fè ke m di mwen menm, 2022 lè nou pran pouvwa a, bandi gen 3 wout. Bandi genyen Penitansye nasyonal, si w ap riposte a la polis, simetyè, e si ou vle pa riposte oubyen ou pa ta renmen al penitansye, se kite metye a epi mawon. Mawon al konvèti l yon lòt zòn. Lè sa pa gen moun k ap anmède w. Donk se 3 wout sa a bandi a genyen, legliz, Penitansye nasyonal epi simetyè. Donk sa vle di ke Mèt René Francisco, si w ka wè jodi a, on nèg ki pase komisè gouvènman nan 4 jiridiksyon pou l ap jere yon pati politik ki rele Pati Repibliken Ayisyen, e lè m ap pale mwen di Pati Repibliken Ayisyen se youn nan pati k ap fè pwomosyon valè avèk prensip, nèg t ap gentan fèmen bouch mwen pou yo di m de ki prensip m ap pale la, de ki valè m ap pale la. Ok. Depi w tande pale de Francisco a, donk sa vle di ke jodi a Mèt Francisco ka mete yon nèg an defi pou l rale yon dosye ke l genyen sou baz de koripsyon, sou baz de dosye ke l te fè, epi l t ap fè yon moun abi. Donk se sa ki Mèt Francisco a, e nou kwè ke peyi a bezwen de moun ki gen moralite, Peyi a bezwen de moun ki gen pèsonalite. Donk, lè l nan djòb, se pa enterè pa l pou l ap chache, oubyen se abi pou l vin fè moun, men se lalwa pou l aplike. Mesye Francisco René, ou di ke ou menm ou gen, ou antre nan tout geto, ou ale Matisan, 3 dènye mwa sa a, ou ale Vilaj de Dye? M pa gen yon geto ke m pa rantre ladan l lè m vle, jan m vle. Pa gen youn. Pa gen absoliman youn. Donk, m pral ba w, nèg Matisan yo, depi yo konnen Francisco, se ouvè pòt ban mwen. Paske m bay ba w, dezyèmman, pati politik mwen an, li nan tout zòn sa yo. M gen manm nan tout zòn sa yo. Dezyèmman, bandi yo konn kiyès ki Francisco a, paske yo konnen, yo konn ki moun ki Francisco a. Donk bandi a li gen, sof ke si yo peye bandi a pou l elimine m, sa se yon lòt pè de manch. Èske w wè sa m vle di w la? Ok. Si se li peye yo peye l pou l elimine m. Se sa m ap di w la. Pa gon pwoblèm de ensekirite nan peyi a. Gon pwoblèm ke gon nèg ki gon pwoblèm avè w la, epi li tou pwofite de gang ki gen nan lari a, li bay gang lan yon kòb epi l di elimine w. Se la e m ap di w. E gen yon oditè ki di m mande, gen yon oditè ki di m mande komisè Francisco René èske li idantifye sous ensekirite a, vrè sous la? Men men m di w sa wi, m di w, si m di w li deta, si m di w se yon ensekirite deta, m gentan di w kote l soti. Se yon bagay gouvènemantal, se yon bagay deta, se yon bagay ki soti nan nèg ki bezwen toujou kenbe pouvwa. Se sa wi, la wi ensekirite a ye. Ou konprann? Se la wi ensekirite a ye. Ensekirite a se pa lòt kote li ye non. Se de nèg ki bezwen kenbe, toujou kenbe pouvwa. Yo kreye yon ensekirite pou yo toujou gen gang ki avèk yo, pou lè yo bezwen pral nan eleksyon, pou gang nan ba yo eleksyon. Se sa wi kesyon an ye, pa lòt bagay. Men se pa yon ensekirite sosyal. Paske ensekirite sosyal mèt la, se lè moun nan grangou, l ap chache manje, l ap vòlè, l ap chache bagay, pa gen sa. Lè nèg la kidnape w, pa egzanp, kidnapin ou tande k ap pale la, men se menm nèg gang ki gen zam yo ki ap fè kidnapin. Yo bezwen, kòman ou konprann ke pou yon nèg kidnape w, lè l kidnape w l ap mande w 1 milyon dola ameriken? Sa pa ensekirite sosyal monchè, se yon ensekirite politik. E nèg ki bezwen kòb pou y achte zam, pou y achte bal. Èske w konprann lojik m ap montre w la la? Ok. Donk se yon bagay gouvènemantal. E dènye pwen sou ensekirite a, e mèt, e mesye le komisè, e nou pral fon ti pa, m vle w, n ap fon ti, n ap, dènye pwen an se sou ka mèt Monferrier Dorval. Èske w panse mèt Monferrier Dorval ta e ka pase dan loubli? Èske sa pa ta e lenjistis de la jistis? Youn nan bagay pou w konprann se ke erezman sou.